Nou di bonjou avèk tout fanatik Walky TV 74 yo. Kòman nou ye? Kòman nou leve pou maten an? Ebyen, maten an ki se jedi 11 avril 2024, nou kapab wè Wanament an li menm ki toujou leve avèk menm atitid lan. Nou kapab wè pou maten an la, e li vrèman chofe paske moto deja pran lari. Ebyen, elèv lekòl deja nan lari, ebyen nou kapab di lari an vrèman cho, ebyen pou maten an, nou kapab di ke moto deja chaje moun, epi machin deja chaje moun, ebyen se pou sela ke nou oblije pran lari a pou nou kapab montre w kòman sa ye. Ebyen pou maten an, nou kapab toujou di Wanament pa gen pwoblèm. Ebyen, nou di ke avan nou rive pi lwen, nou oblije salye tout fanatik Walky TV 74 yo, nou di bravo pou yo. E nou di bravo pou fanatik Walky TV 74 yo depi Pòdepè. Nou di yon bravo pou tout chofè moto ki leve maten an. E nou di bravo pou tout ti machann nou yo ki pran lari pou yo kapab al vann. Nou di bravo e pou tout moun ki ap sipòte Walky TV 74. Ebyen maten an, e nou salye madam Paula Branche d'Or e depi Pòdepè, e nou di ke se yon moun ki toujou swiv emisyon Kòman Wanament leve. Ebyen maten an nou kapab di ke nou kapab wè Wanament an li menm ki leve san okenn pwoblèm, san okenn difikilte. Ebyen nou kapab di tou e lè w byen gade Wanament an li menm se yon lye ki toujou gen aktivite e kote ke koz de machann yo toujou leve sou aktivite. Ebyen nou kapab di avèk Walky TV 74 n ap fè w viv kòman Wanament leve chak maten. E ou menm ki fenk monte sou videyo sa oubyen k ap gade videyo sa, ou ka toujou fè sa pou nou paske se inik fason ke ou kapab ede nou sipòte travay sa. Se lè ke ou abòne epi ou pataje videyo sa, lè sa gen plis moun ki kapab wè l. Ebyen moun nan li menm si l gen pou antre nan Wanament, l ap deja konnen kòman Wanament leve. Ebyen nou kapab di ke Walky TV 74 an ki toujou bèl e bèl prezan chak jou pou montre w kòman Wanament leve. Ebyen maten an nou kapab wè lari an vrèman cho avèk machin e kòm abitid nou konnen jodi jedi kote ke dominiken yo yo menm ki toujou fè mache e chak lendi chak vandredi ta dwe ye, men lè m byen gade ke li pa respekte vre paske dominiken menm jou dimanch ke yo ouvri ebyen pou ayisyen li menm kapab al achte. Wi moun Wanament yo menm toujou leve sou aktivite. Ebyen maten an e nou kapab di ke pou Wanament nan moman ke n ap pale a la, nou ka di ke pa genyen okenn pwoblèm, okenn difikilte. Kanbyen menm nou konnen byen e kòman sa ye e pa gen anyen e w ap fè pou w pa benefisye ladan. Ebyen konsa tou e ou kapab pèdi tou, ebyen nou di felisitasyon avèk chak machann, ti machann, gwo machann, kèlkeswa machann ke ou ye a, e nou di w felisitasyon paske ou deja pran lari a pou kapab al vann oubyen al achte, e nou di tou sa se yon bon bagay, an nou pa chita, se chèche yon bagay pou nou fè. Avèk Walky TV 74 an, n ap toujou la pou nou kapab konseye w, paske ou se frè nou, ou se zanmi nou, ou se manman nou, ou se tout sa ou dwe ye pou nou. Ebyen, nou di ke nan lè sa ke n ap pale a la, nou kapab wè moto 3 wou yo deja chaje pou yo kapab ale kote yo gen pou ale. Ebyen, nou di ke avèk Walky TV 74 an, w ap viv chak maten kòman Wanament leve. Ebyen, ou ka toujou sipòte travay sa a depi w monte nan videyo, se pataje, abòne. Epi w ap wè nimewo sa a ki ekri anba a nan ekran, ou ka toujou kontakte Walky TV 74 an pou nou kapab toujou kominike, paske nou kwè nan konsèy ou yo, nou kwè nan sipò pa ou yo, nou kwè nan tout sa ke ou gen pou ban nou. Kit ou fè yon bon kòmantè, li bon pou nou, e koze kote nou kapab mete kèk ti bagay, ou ka toujou di nou kisa pou nou fè. Ebyen nou menm, paske nou prè pou nou kapab kolabore ansanm avèk nou, paske m konnen san piblik la nou pa kapab fè anyen, ebyen se pou sela nou desann chapo nou byen ba, ke pou nou di piblik la li menm ou gran, ou laj pou kapab sipòte travay sa a. An nou travay ansanm. e pou nou kapab avanse. Nou di bravo pou tout moun ki deja fè sa. E nou di bravo tou pou sila yo tou ki deja pran lari. E nou di bravo pou sila yo tou ki deja leve pou yo kapab al wè kote ke lavi a li menm fè kwen. E nou di bravo tou pou sila yo tou ki deja genyen yon nivo de kapasite k ap ede yon lòt pou kapab avanse. Ebyen, se konsa ke imedyatman ke nou met tèt ansanm, lè sa nou kapab avanse. Ebyen, nou di ke avèk Rock Diffusion 14 an, n ap toujou la ansanm avèk ou. Men, fò ou sipòte travay la pou nou kapab avanse. E nou toujou raple ou, chak samdi nou fè yon emisyon ki se Pale de Peyi. Ou ka toujou patisipe avèk nou pa vokal ou, ebyen, oubyen pa prezans ou. E kenpòt jan ou vle a, ou ka toujou rele Walky TV 74 an. Lè sa nou kapab kominike ansanm, ebyen, nou kapab pale de peyi. Ebyen, nou konnen byen avèk Walky TV 74 an, n ap toujou la pou nou kapab kolabore. Ebyen, ou kapab wè la, maten an, e tout moun deja pran lari, e paske Wanament an pa genyen okenn pwoblèm, ebyen, nou di ke se chak jou konsa, pa gen okenn pwoblèm, okenn difikilte. Nou kapab wè la, e nou deja nan lari an, n ap fè w viv an kòman sa ye. Ebyen, nou kapab di ke gen kote ke nou pa vle di, se pèp la ki pou di nou ki kote nou ye. Paske nou konnen byen avèk Walky TV 74 an, nou toujou renmen lè w kòmante anba videyo. Di nou ki kote sa ye, ebyen, nan yon kòmantè, e avèk Walky TV 74 an, n ap fè w viv an kòman sa ye. Si w byen gade la, e nou kapab di ke lari an li menm an ki vrèman chofe, e li chofe anpil avèk moun yo ki nan lari an, epi moto. Ebyen, nou kapab di ou menm k ap kondi pa bwè, e ou menm ki gen yon kèlkeswa veyikil ki nan men w, e pa bwè. Nou konnen byen ki sa alkòl la li menm li kapab fè. Ebyen, maten an, ou leve, e nou di w bòn joune, paske nou konnen byen, e avèk Walky TV 74 an, n ap toujou kontakte nou pou nou kapab an pale. Ebyen, ou kapab wè, e jiska prezan, lari a li menm an ki toujou chofe avèk moun, kote ke machin nan deja ap pase, moto ap pase. Nou ka di ke pa gen okenn pwoblèm. Tout elèv lekòl deja ale lekòl, e paske nou konnen byen, e sa fè kèlke jou, lekòl li menm ap fonksyone nan Wanament an san pwoblèm. Depi oparavan tou, e pa t gen okenn pwoblèm, sof ke te gen yon ti panik an tou piti, men jiska prezan, Bondye fè gras, Wanament an li menm toujou ap fonksyone nan nòmalite. Ebyen, ou menm ki se fanatik Walky TV 74 an, si w renmen travay sa, ou ka toujou sipòte travay la, ebyen, ou ka toujou rejwenn nou nan nimewo ki anba nan ekran an, paske nou konnen byen, e travay la li menm ki pa fasil, men nou devwe pou nou kapab montre w kòman Wanament leve chak maten, e nou genyen tou pou nou kapab rive pi lwen, men se avèk sipò pa w yo, nou gen pou nou rive pi lwen. Fanatik an ki toujou ap mande nou gen kote ke nou pa pase, e vrèman nou gen kèk kote ke nou pa pase, men nou aprann e ke pa gen okenn pwoblèm, pa gen okenn difikilte, men trè byento nou gen pou nou kouvri espas la, e men pou nou kouvri espas la, se pou toujou ede nou, sipòte nou pou nou kapab avanse. Ebyen, nou kapab wè elèv yo deja nan lari, yo prale lekòl. Ebyen la, nou kapab di nou prèske bò komisarya, se bò la ke espas sa w ap gade a. Se la ke nou oblije fon gade pou nou kapab wè kòman sa te ye. E pou maten an, ebyen, nou kapab di tout kote ke nou pase yo, pa gen okenn pwoblèm jiska prezan. Si te gen yon pwoblèm, nou t ap fè w konnen. Paske Walky TV 74 an, se sa ke nou fè, montre w Wanament chak maten kòman l leve. Ebyen, nou kapab di, e pou maten an, Wanament li menm ki leve sou aktivite san okenn pwoblèm, san okenn difikilte, ou menm ki gen pou antre Wanament, ou kapab antre san pwoblèm, paske pa genyen okenn pwoblèm. E pandan ke n ap fè w viv kòman sa ye, ou menm ki poko abòne, ou ka toujou abòne. La, nou devan kote plas la te ye a, nou di sa konsa paske espas la li menm se la plas la te ye, men malerezman pa genyen plas ankò, e plas la ki an konstriksyon, se pa pou dat, men li pa janm. tèmine. E n ap mande ke pou Leta pran sa an chaj, paske gen kèk moun ki anvi fon ti chita pou yo detant yo sou plas la, oubyen kèk moun ki kapab gen yon randevou pou rankontre yon moun, paske plas la li menm se pou pèp la li ye, li te kapab pran randevou ke pou l rankontre l sou plas la, men malerezman ke plas nou pa gen plas nan Wanament, men n ap mande pou Leta prese prese pou yo kapab òganize sa pou nou, pou moun yo kapab jwenn yon kote pou yo kapab repoze yo pandan ke yo bezwen fè yon ti detant yo ansanm avèk yon moun. Nou mande w ke pafwa moun nan konn santi li pa alèz nan zòn kote li a, men li te kapab rive sou plas la, li fon ti panse, li fon ti kalkil avèk de bagay, men malerezman pa genyen. Ebyen, n ap avanse toujou pou nou kapab rive nan zòn Gaya, pou nou kapab montre w kòman sa ye. E jiskaprezan, nou kapab di la, pa gen okenn pwoblèm, okenn difikilte nan Wanament, kote ke tout moun deja leve sou aktivite pou yo kapab regle afè pèsonèl yo. Ebyen, nou kapab di ke nan moman sa tou, nou tou pwofite salye tout fanatik nou yo ki Leyogàn, nou salye tout fanatik nou yo ki Mibalè, e nou salye tout fanatik nou yo ki Monben Kwochi, e nou salye tout fanatik nou yo ki Jan de Nant, nou salye tout fanatik nou yo ki Plèn di Nò, k ap toujou sipòte travay sa e yo toujou ap mande kòman nou ye. Ebyen, nou salye w pou maten an. Ebyen, nou lage yon bravo pou tout fanatik Walky TV 74 yo. Wi, nou lage yon bravo pou tout moun ki dakò, ki renmen travay sa a. Wi, se konsa ke n ap avanse, e n ap avanse pou nou kapab wè kòman Wanament leve toujou. Ebyen, jiskaprezan, kote ke nou pase yo, pa genyen okenn pwoblèm, okenn difikilte. Ebyen, avèk Walky TV 74 an, nou toujou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Ebyen, an nou avanse toujou, nou pral avanse pou nou kapab fè w wè kòman sa ye, e pou Wanament, nou kapab di pa genyen okenn pwoblèm nan Wanament pou maten an. Ebyen, se reyalizatè Rock Saint-Elma ki toujou akonpanye avèk Walky TV 74 an k ap fè nou viv kòman Wanament leve chak maten. Ebyen, nou kapab di ke jiskaprezan Wanament an pa gen okenn pwoblèm. Ou menm k ap fè wout sa yo, wout Gaya, ou ka toujou pran wout sa a, paske pa genyen okenn pwoblèm, pa gen okenn difikilte. E n ap mande prese prese plas la la, fò nou kapab fè yon manyen l pou sa. Ebyen, nou di ke kanal la tou, jiskaprezan, ki poko fin nan nòmalite pou dlo, rezon ke dlo a li menm ki an feblès, ki pa kapab rive kote li dwe rive a. Poukisa? Paske rivyè a li menm manke dlo. Ebyen, nou kapab wè la a, nou anba Gaya, se nan kafou, nou kapab di Baz Boulos, se la e nou ye. Ebyen, ou kapab wè la a, ebyen, nou bèl e bèl prezan. E pou nou kapab fè w viv kòman sa ye nan kafou sa la a, se yon wout ki mennen w Kodevi, se yon wout ki mennen w bò Tousen, e kapab mennen w tou Ti Lorye, ebyen, avèk yon wout ki mennen w nan Gran Ri Espanyòl la. Ebyen, nou di ke se la ke nou ye, ou kapab wè la, nou poze nou la pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Ebyen, jiskaprezan, nou kapab di pa gen okenn pwoblèm nan lye sa yo, ou menm k ap fè wout sa. E nou di w mèsi paske ou t ap sipòte travay la, e nou espere n ap retwouve nan lòt videyo. Mèsi, babay.